Hello mes stars, jan m toujou fè, m ap pran ti tan pou m salye nou chak ki abone, ki like e ki pataje. Je vous aime beaucoup. Ok, nan videyo jodi an, nou pral fè an may sere. Pou nou kòmanse fè chèn nan, n ap fè yon ne koulan. Epi, nou pral fè yon chenèt de 10 may. N ap fè yon chenèt de 10 may, men nou menm, sa depan de travay ke nou vle fè an, nou kapab fè plis, nou kapab fè plis. Men mwen menm, m ap fè 10, pou m kapab montre nou kòman pou nou fè may sere an. Ok, la nou fini avèk chèn nan, nou fè 10 may, e nou pral kòmanse fè may sere. Pou nou fè may sere an, n ap pa antre egwi an nan may lan, epi n ap pase egwi an, n ap vin genyen 2 fil sou egwi an, epi n ap pase fil lan nan tou 2 fil sa yo ki sou egwi an. Ok, jan ke nou wè m fè l la. Nou pase egwi an, nou vin gen 2 fil, epi nou pase l nan tou 2 fil ki sou egwi an. An nou swiv ansanm avèk mwen. Se trè senp, trè fasil. Ok, la nou fini avèk ranje an. Nou ka wè, nou fini avèk ranje an. Epi nou pral fè yon lòt dezyèm ranje. Avan ke nou kòmanse a dezyèm ranje an, n ap fè yon may anlè. Epi nou vire pou nou kapab kòmanse dezyèm ranje an. M espere ke nou konprann e ke kounye a nou kapab fè may sere pa nou an. Se vrèman fasil, jan m te di an, depi nou swiv videyo an byen, n ap kapab fè may sere an. Aprè sa, nan yon lòt videyo, m ap montre nou kòman pou nou fè chèn nan. M ap montre nou kòman pou nou fè l, pou ke nou pa fè chèn nan ni twò sere, ni twò lach lè n ap fè travay, lè n ap kòmanse travay nou yo. Ok, m espere ke videyo sa te itil. N ap wè nan yon lòt videyo e pa bliye like, kite yon kòmantè, pataje videyo a pou plis moun kapab aprann. E pa bliye aktive klòch notifikasyon an, konsa lè m lage yon nouvo videyo, nou p ap rate l. Je vous aime beaucoup. Bye bye.